Si m ta di nou ki vèsè k pa ta dwe ekri nan Bib la, m pa kwè l ap deranje pèsonn. John, avanse cha papa. Èske l ap deranje yon moun? Si l pap deranje moun, ban m ba nou ki vèsè k pa ta sipoze ekri nan Bib la. Men se nan Jenèz, wi, vèsè a ekri. Ou konn poukisa? Paske nan chak vèsyon fransè yo, li di yon bagay. Louis Segond bay pa l, Maten Bib bay pa l, chak vèsyon fransè w genyen yo, li bay pa l. Men gen yon pasaj nou li, nou di Jakòb batay ak yon zanj. E Jakòb venkè. E nan Bib nou gen lè men nou lè di Jakòb batay ak Bondye, l genyen Bondye nan batay la. Jakòb bat ni moun, ni Bondye. Bò isit m pè nèg. M toujou di nou sa, mete sa nan tèt nou, la parole de Dieu est Jésus. Paske si Bib nou gen nan men nou te pawòl Bondye tout bon vre, ougan pa tap posede l, masonlòj pa tap posede l, nenpòt moun pa tap ka posede lapawòl. Sa m sot repete la, se bagay m pa janm di non nan legliz, m pa janm di l, premye fwa m repete l wi, ke m di w Bib la toujou ap twouble m, sa k nan Jenèz 32, le vèsè 28. Kote Jakòb genyen Bondye nan batay. M pa konn si se touye l touye Bondye jou sa. Èske nou wè koze mesye? E sa mande anpil refleksyon antanke predikatè. Antanke moun k ap sèvi Bondye, sa mande anpil refleksyon. Sa pa etone nou pou n tande gen yon nèg ki te bat Bondye, men tout moun ka vin bat li wi. M ap dakò ke m pral viv yon kote. Mesye, ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Si syèl n ap preche moun jodi a la te egziste vre, Ameriken t ap gentan rive ladan l wi. Oh, gad lavi. Nèg yo al nan lalin. Nèg yo rive pre solèy. Yo nan tout planèt ki genyen nan mond lan. Ou konn sa y ap chache? Yo genlè ap chache kot paradi a ye. Pou jan nèg yo ap itilize mond sa aktyèl, yo t ap gentan wè paradi. Nèg yo t ap gentan wè kot lanfè ye, yo t ap gentan wè paradi deja. Pou jan m wè lòm ap chache mesye. Hein? An? On milya dane aprè, lòm pa t ap gentan jwenn kot paradi ye? An Japonè yo, Chinwa yo, Ameriken yo. Si kote yo prepare pou nou an te nan syèl, milyonè yo se pa nan ti tan yo te pral anba lanmè, nan syèl la yo te pral rete. Nou pa t ap gen plas. Malere kou w pa t ap jwenn plas, tande. Si sa Kris ap prepare pou resevwa nou an, li te reyèl jan lòm konprann nan, je te gitan ka wè l, men te ka touche l. Si l te ekri yon kote vre, nèg yo t ap gitan ale. Nèg yo t ap gitan fè yon aparèy pou ale. Aktyèlman gen nèg ki gitan achte tè nan lalin wi.